pitit nan la, tout bagay anfòm. Pa gen mal. Men wi sè m. Ou la anba nèg yo. Konnen, ap fè bout di, p ap regle anyen. Men wi, li trè byen. Kiyès wi? Ok. Bonswa. Kòman w ye? Pa pi mal non, kòman w ye madan Jijè? Tout bagay anfòm wi, e pou ou, kòman sa ye? Ebyen, konnen nou la. E kote mesye a? Li pa la non. O, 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 mezanmi. Li fè yon deplase. O, kèt. Ou te bezwen l deja? Ah, m bezwen l la wi, paske se yon zanmi ki t ap tcheke yon bagay pou nou la, yon travay, epi li rele m la, li di m jwenn de travay. Konprann? Epi, m ap La, mezanmi, kòman nèg la? Oh! Kòman, madanm mwen? Kòman ye? Kòman tout bagay ye? Enben, ou konnen nou la, frè m. Oh, kèk jou n pa wè. M rele w nan telefòn, m pa fouti jwenn. A ou konnen, dènye jou sa yo, telefòn nan pa tèlman an fonksyon. Telefòn k ap bay pwoblèm, ou konprann? Enhen, e sa. Ou pa fin pale non, Lightman. Ah, wi, e jan m di w la, se yon zanmi ki jwenn, e li voye de travay pou mwen. Men piske m konnen ou konnen, mwen a jije m pou n t al frape ladan. Yo mande, yo ap tou bay inifòm? Yo ap tou bay inifòm? Bon, fò ka kòmanse a nou, men jan bagay yo ye la, nou pèdi travay. Fò nou ta bay de lòt moun li paske yo te rele w pou n t ale, m pa jwenn. Men mwen menm m al anreta. Telefòn nan k pwoblèm nan wi men. Kèt. Bay de lòt moun li, yo bay de lòt moun li, kòmsi n pa gen chans. Se wè yon mal yo fè nou. Fò n al pran yon beny lanmè wi. Monchè, nou gen kèk tan n pa rive. Enben, e tchek, e tcheke m tcheke w la pou ti bagay lan wi. Ki ti bagay? Ti mwen ou dwe m nan. Oh! Men la men w anraje! Oh kounya w jwenn 2 djòb nou tout nou pèdi yo kounya la wap vin mande m kòb. Epi m pat la non frè. E pa tann m tande w ap pale de travay la epi m la. M pa la ankò non.